Bonjou, bonswa tout moun k ap gade FJC TV nan moman sa. N ap envite w swiv kijan polis yo t al bloke PM nan nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture an. Nou pa konnen kisa ki ka pase. Sitiyasyon an k ap deteryore pi plis. Vwala. Vwala. Nou menm nou la pou n pèmèt ou viv kòman sa ye. E se polisye avèk polisye. Vwala sitiyasyon an. Sitiyasyon k ap dejenere la. Vwala sitiyasyon k ap dejenere. An nou swiv ansanm kòman sa ye. Vwala. Polisye yo ki di e fòk yo pran PM nan anndan. Vwala. Sitiyasyon an li konplike. Ebyen zanmi entènot. Kòm manifestan yo pa t ka pran Ariel Henry anndan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture a, ebyen yo kraze, yo brize tout sa yo jwenn sou chemen, yo kraze pòt, yo kraze vit, yo pran tout sa yo ka jwenn. Mezanmi, lè n ap manifeste, manifeste pasifikman, pa kraze, pa brize. M ap kite nou swiv kijan bagay yo te pase nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture a jou sa. E vwala polisye yo ki ap fè gwo dega anndan èpòt la la. Pa bliye nou nan èpòt entènasyonal ebyen Toussaint Louverture zanmi entènot ebyen polisye yo debake e yo fè dezòd aprè ke Advance PM Ariel Henry yo yo menm yo te rale zam ebyen sou polisye yo vwala. La n ap gade. E se yon vit ebyen ki kraze. Vwala. Men kòman sa li menm li ye anndan èpòt entènasyonal la. Vwala. Gwo deblozay. Gwo deblozay anndan èpòt la. Ebyen vwala polisye yo menm ki revòlte. Ebyen yo fè gwo dezòd anndan èpòt entènasyonal Toussaint Louverture a. Val. Vwala, anpil dega nan èpòt entènasyonal la, vwala. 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 Anpil dega anrejistre. Vwala.